Tisamim, yè swa m manke mouri, papa. Wi, sa k genyen menm? Ti jèn, ou konnen anndan fè nwa, papa, menn, nan sòti nan anndan menm ak tonbe nan bokit pise fè tout m. Sou fis, yo, figi m manke kraze wi, menn. Mezanmi. E pa m ta dwe di w non, menn, pa mete m nan lari non, talè w lage m sou TikTok. Ah bon, eh? Konnen, e patnè m ye, e bagay. M fenk gon ti nana la baz. Sa ki la, sa ki la? Pa mande m koze, de papa. Monchè, Poze, poze. Ou byenvini, ou byenvini, twa dwèt. Twa dwèt, ou byenvini, chita, chita. Mesye, mesye, m gon bagay pou m di nou, mesye. Wè la, sa w wè la, sa pa gen asòti de la. M fenk rankontre yon ti. Oh, oh, gade, se pou ou konn sa m ap di an. M fenk rankontre yon ti nana la, mesye, wè sa? Bon, ki bò? Ay, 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 men. Jan m ye, mesye, m kay kote pou vin pran poul, mesye. Manzè bèl anpil wi, mesye. Kijan l rele? Kijan l rele? Manzè rele Jessica, baz. Ou konnen Jessica yo toujou bèl. Yo, pandan m ap vin la tou. Ay, ay, ay. Pandan m ap vin la tou, m kwaze yon lady. Yo. Enkonparab, baz. Ah, fò lakay enkonparab, se vre, men Jessica sa e rèn nan. Mesye, mwen madanm, n ap pale konsa, mesye, montre nou madanm mwen, mesye. Mesye, pase m tande, mesye. Nou pa fanm mwen, mesye. Kijan madanm ou Ah, m ka voye l, ah, m ka voye l al vini. Kijan l rele? Kijan l rele? Ou wè jèn jan nou, jèn jan ye, men. Kijan madanm ou rele? Naomi. Gwo bout jèn jan. Naomi. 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 Wi. Ok. Naomi, madanm mwen. E ou menm, kijan madanm ou rele? Tracy. M ap rele. Tracy. Naomi, Tracy. Ou konnen Jessica e rèn nan li ye, monchè. Yo, fanm sa gou dènye, fanm sa gou dènye fòm, frè. Tande, tande, m ap rele. Pale de fòm, mwen sa li gen fòm. Li gen fòm. Li gen tout bagay. M ap rele pa m nan, m ap rele pa m nan. Yo, wè menm. Sa pale. Yo, wè fanm sa, m pa konn poukisa m ap bay li mwen menm. Bon, mwen, m prè m pèdi nanm mwen pou li. Baz, Wi. wè fanm pa m nan. M pa jwenn li non, mesye. Pa gen asòti de la. M pa jwenn li. Yo, ok, sa w ap fè? Mwen, m ap rele pa m nan. M ap rele madanm mwen, fè madanm mwen vin jwenn ou la. N ap rele yo vin. M ap prezante w li. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa pale non, eskize, ban m yon ti tan. W ap rele pa w la tou? M ap rele l, m ap rele l menm. Nou kwè se nou menm ki pi jèn jan. Sa n konnen de fanm? E kwè avan e la n ap vini. Mwen rele pa w la avan. M ap rele l. Rele pa w la avan. E kwè avan e la n ap vini. Vye mawozo nèg la, nèg la pa konn anyen. Bèl manmi cheri. Kòman w ye la, kòman w ye la? A, ou konnen m pa ka pase yon jounen san m pa tande w. Sa w konnen, m pi ba lakay ou a la, e kote nou te kwaze a. Fon ti rive kote m kounye a la, m bay m ap ba ou. Ok cheri, ok. Kounye a la m ap tann ou wi. Dakò. Sa n konn de fanm? Nou pral wè mesye, nou pral wè. Nou pral wè. Mwen pa m nan di kounye a, talè. Nou pral wè, tande. Kounye a toujou. Nou konnen mwen renmen mwen k toujou gen bon yo. Èske nou pa konn sa? On flannè m ye wi. My poupe, my kòkòt. Kaka. Kòman w ye la chouchou? On flannè tankou m. Ale wè poupe a. E mwen k rele twa dwèt la yo li. Ale wè poupe a, on poupe vre. Wi baby, baby, m bezwen w la, m bezwen w cheri, m bezwen w. M bezwen w anpil cheri, m bezwen w. Nan baz kote m konn chita cheri. Yeah baby. I love you too chérie. Wi, la m ye chérie. Rele fanm. La m ye. Ti mawozo sa yo. M konn sa m pral fè. Ou bon sou moun w ap jere menm. Ou bon sou moun w ap jere. Ou bon sou sa ka m pa renmen l non. Ou bon sou sa ka m pa renmen l. Ou bon sou sa ka m pa renmen l. Naomi cheri mwen nan kè m ou ye, ou mande m kòman ou ye nan kò. Tracy baby. Oh Jessica, sa k ap pase konsa? Nan la pa konn non. Bann mawozo 2022.